Ok, la nou nan zòn nan Tanga, Césarée. Sa e zòn Fò Boujwa. Zòn ou ka ale Labadi. Ou ka ale Labadi, ou ka ale Fò Boujwa ladan. La nou nan zòn nan Tanga. Talè konsa m pral montre nou zòn nan, sit la kote m ap di w nan Tanga, kote moun benyen. Yè lontan, se la ke tout moun konn vin benyen, vin pran plezi yo. Talè konsa m pral montre nou. Ok, men ni, men ni, men zòn nan. M ap desann, zòn nan vrèman restore. Paske dè lontan l pa t konsa. Byen si ke se kèk òganizasyon ki mete tèt ansanm ki pou fè zòn nan jan l ye la. Ok, men. Kounye a gen mach eskalye, lontan pa te gen mach eskalye. Kounye a gen mach eskalye pou desann pou al nan sit la. Kote moun benyen nòmalman. Ou konprann? Sa fè lontan m kite zòn nan. Kite zòn nan trè trè lontan. Ou konprann? Sa fè lontan lontan m kite zòn sa a. E m ap desann pou m al nan sit la kote ke moun benyen. Ok. Bonjou. Ok, se ke la sa fè lontan la, m ka di se yon òganizasyon ki fè l konsa, ki fè zòn nan konsa. E nou bat bravo pou yo, paske yo merite sa. Zòn nan restore nòmalman. Konprann, lontan lè w vin la, se dyèl pou fè pou benyen, kout kin. Moun ki konn zòn nan trè byen kapab wè sa m ap di la, paske lontan se dyèl pou fè pou vin nan, pou benyen nan zòn nan, pou pran dlo. Lè nèg fin jwe boul nan jinazyòm nan, se la w vini pou benyen. Konprann? Pran ti plezi detant ou. Ou kapab manje mango, anpil mango nan zòn nan tou, ou konn manje. Ase vèdi zòn nan, konprann? Men kote n sot pase a, ok. Tou sa. Sa se zòn nan Tanga, Césarée. Men ni, men ni, men zòn nan. Men zòn nan. Konprann? A, bagay yo chanje, lòt bagay nòmalman mwen ki la. Paske zòn nan pa t konsa, sa se lòt bagay. Talè n pral montre nou dlo a, kote moun benyen menm, menm, menm nan. Ok, talè n pral fè sa. Ok, men vèdi zòn nan, men ni, men ni, men ni, men ni. Ok, sa se zòn nan Tanga. Sa kote m t ap di nou an, kote ke tout moun vin pran dlo la, vin benyen. Vin benyen. Konprann? Sa yo di ke se pandan yo t ap fè wout Labadi a epi moun, òganizasyon te jis mande sa, ke yo te fè l pou yo. E sa tou se Oxfam yo di ki fè l. Se byen kanmenm, men se men non òganizasyon an. Sa se non òganizasyon zòn nan. Konprann, sa se zòn nan Tanga. Sa fè m plezi ke jan m wè zòn nan ye la a pou le moman. Konprann? Li pa t konsa dè lontan. Paske tout moun te konn mennen. Sa, se vrèman bèl. Ok, sa se zòn nan sa. Sa se dlo kote k ap koule, kote moun benyen, pran dlo pou al lakay ou pou sèvi, tou sa. Ok? Ebyen, se yon plezi pou m te kapab montre nou zòn nan. Zòn nan Tanga, nan Tanga. Ok? Sa se yon plezi li ye pou mwen. Ok? Tchao.